ki pran nan cho. Li sòti, manman m pa menm konnen. Anplis tou li t ap dòmi. Papa m sòti, m pa menm konn si li gentan rantre menm. Sa m ta fè la? Ah! Ban m eseye rele Sasou mwen. Se Sasou sèlman k ka ede m nan pwoblèm sa. Alo? Alo? Sasou, kòman w ye? Mwen anfòm wi, kòman e ou menm? M byen gras a Dye. Kote w ye la? Ou lakay ou la? Non. Mwen lakay la wi. M bezwen w wi. Se sa m konnen, lè ou bezwen mwen ou konn nimewo m. A Sasou! Enbyen, ki kote w ye la? M pi ba bò kay parenn mwen an la wi baz. An, enbyen kounya m ap rive sou ou kòkòt. Rapid wi baz. Sasou. Cheri. Kòman w ye? M anfòm wi kòkòt, e ou menm? M byen gras a Dye. Jan m wè w ap rele m fè vit fè vit la, sûrement w gen yon news pou mwen. Ki news sa? Okontrè se nan cho m pran piti. Pa di m Ricardo kite w non. Non. Ou konnen m ak li, pandan m ap panse avè l, ou konnen fò m panse avè l. M konn sa. Nan menm moman li tou rele m piti. Ou t al kote l? Wi. Kibò? M t ale nan pak Maximo an. Kounye a t al byen pase? Ah, m pa bezwen di w pitit, m byen pase. Men ou konnen, mwen te sòti, manman m pa tande si m sòti. M pran pretèks se lakay ou m ale. Kounye a, ou menm ki pral lakay ou menm ki ka ede m nan pwoblèm sa sèlman pitit. Sa vle di tout manti se Sasou. Ah, Sasou, tèlman m pa konn bay manti pou ou. M pa site menm non lè bagay la mal pase sèlman. M pa konn bay manti pou ou. Ou konnen, ann ale non cheri. Kèt mesye. Gade mesye, m rive la, m pa wè l. Se nan zòn sa Papito te di m m ap wè Kenya wi. Nan zòn sa. M pa wè l. Sa vle di, li gentan pran lòt kote. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ebyen l ap jwenn avè m. Oke. Kounya, ou di m pou m al lakay ou avèk ou. Ou konn jan papa w djak, èske w konnen m gen pawòl ki pou konvenk li? Kisa w ap di l? Sèlman w ap di se lakay ou m te ye, ou pa gen anyen w ap di l ankò. Jan papa w ye la, ou panse m ap ka, l ap konprann mwen nan sa m pral di l la? W ap konvenk li. Sèlman w ap annik di konsa se lakay ou m te ye, aprè sa ou pa gen anyen w ap di l ankò. L ap pale, w ap kite l pale. Antouka m prale men. An pasan piti m sot byen pase la. M wè w sot byen pase vre wi. Antouka pa bezwen esplike m lè w rive wa esplike papa w. Ah ah! Jalou w ap fè la. Poukisa jalou a? Papa w k ap fè jalou la. se nonm sa yo genlè gon plan avè m nan kay la. Plan yo genlè se pou yo fin avè m. Papa ak pitit yo genlè pase kò misye yo pou yo fin a pasyans mwen. Papa ap leve l ap pati l p ap di w. Pitit la oblije ap fè menm bagay la tou. Li mèt lè Kenya menm leve l vire do l li pati pati l, li pa konn kote l fè. Papa a vini l vle manje m nan, se kòmsi se mwen ki te voye Kenya pou mwen, oubyen m konn kote Kenya ale. Se di m pa vle di l. Plan yo gen avè m nan, m kapab avè yo tou. M ap pare pou yo jodi a. M gentan fin fè manje, m fin benyen, m fin fè ti manman. Kote Jak ay de Kenya sa? Mesye poko Kenya menm jodi a gade mwen m avèl se lavi ou lanmò. Pase nou pa konn kote nou te voye Kenya pou nou menm. Kote nou voye l kap pede mache konsa. Epi si te menm jous la ankò, m te konn kote l t ale. Men papa ta vin e blablabla sou mwen la. M ta konn sa pou m di l, m ta konn kisa pou m ta di l. M ta konn yon fason m defann tèt mwen. Men elas. M eseye rele youn nan yo pou m wè kisa y ap di mwen Jezi. An m rele Kenny mwen sot al avèk telefòn. Èske w ka poze l la tou? Si l ap pati li p ap di w. Se pa apèl la l ap pran. Papa deregle pitit deregle. Lè fini dlo pa jwenn ou pa bon. Telefòn sone san repons. Mami! Oh, a mwen pa vle sa. Fò ti chita sa sot. Li ka fache, wi. Sa lè bèl mami. Bonswa, ma. Nan ki manmi m te ye avè w? Ou ka esplike m ki kote w te ye? Kay Sasou m te ye, ma. Kay Sasou te ye. Kiyès ki te mande pèmi pou te kay Sasou? Ou t ap dòmi. Anben kounye a m ak papa w gen menm bagay? Nou gen menm pawòl. Sa k pase lè m ap dòmi? Ou konnen m pa ka reveye w. Sa k fè w pa ka reveye m nan? Ou m ak papa w kondisyon nou pase. Pou nou leve w pati, anfen, papa w pati anvan, m pa konn kote l ye. Mwen menm, m kouche, lè m reveye m pa jwenn ou. Kounye a w vin ou di m ou te kay Sasou. Ma, si w vle, men Sasou deyò, ann al poze l kesyon. Se pa kesyon de si m vle m al poze kesyon. Dwa w se fè m konnen lè w ap soti. Paske mwen m pa gen yon pou nan soti kay mwen pou sa. Enben oke, ma eskize m sa p ap refèt ankò. Lè m ap soti m ap di w sa. Ou konn tout sa papa w sot di m la lè l vini la? Paske m pa ka di l kote w ale? Sa p ap refèt ankò, oke? Eskize m. Men Sasou la, ann al poze l kesyon. Sasou la. Paske w pa kwè m. Ou vin avèk Sasou pou l bouche pou ou? Ah non man, e pa sa. Sa k pare pou ou jodi a pitit ou pa konnen. Mwen menm franchman m gen lapè non. Sasou. Mami Kenya. Kòman w ye la demwazèl? Mwen anfòm, e ou menm? Enben mwen menm la, avèk Kenya k ap fè bouch mwen pale anpil. Mwen santi sa wi. Eskize m wi si w tande m pale fò konsa men mesye dam sa yo gen m sou presyon. Ou konn tande sou presyon? M ap mande w eskiz tou paske Kenya vin lakay mwen, li di m li pa t di w sa, vrèman vre ou t ap dòmi. M t ap dòmi. M te santi m, ou konnen, la nan kay la la se mwen ansanm avè l, li t ap pran plezi danse, l fè mizik li. M te fon kouche, madanm nan di li pa fè bri nan tèt mwen, pou rekonpans se pati l pati san pa di m sa. Papa l vini, bon m pa bezwen di w tout sa papa l di mwen, paske m pa gen yon repons pou m ba li. Lè Jak mande m pou li, mwen menm di l nan salon, paske mwen konnen nan salon li kite l. Jan papa Kenya djak la. Ay pitit, bon m pa bezwen di w tout sa papa m sa di m. Se kòmsi se e mwen menm ki te voye Kenya pou li, se vle m pa vle di Kenya kote l ale. Ebyen ok mami, eskize m pwoblèm ki pase. Avan yè papa m te reveye w nan dòmi. Ou te fache, ou te menm di l te bò tèt fè mal, se poutèt sa m pa t reveye w. Eskize m tande ma. Esplikasyon nan mi byen bay. Men m ta swete w gon bon esplikasyon konsa lè papa w vini, lè papa w vini pou ba li tou. Mwen pa gen pwoblèm avè w non. E fini nou vle fini avè m. Degaje n, men m ta swete lè papa w vini. Ou jwenn pawòl pou ba li tou. Aprè sa yo menm di m non sa w regle yo m konnen. M la wi, mwen anfòm. Ap fè demwazèl, ap fè limyè a. Pa tèlman. Kijan manman w ye? Li anfòm wi, li la, l ap rete. Antouka, di l m ap mande pou li, m voye salye l. Ok, m ap fè l konn sa. Aprè sa, di m, kòman pwojè lekòl la menm? Trè byen wi. Pase men m pa kache di w, demwazèl sa w wè la, sa l fè pi byen se danse. M wè sa wi. Danse, fè mizik tout jounen, epi fè bouch moun pale. Ayayay, bagay yo pa fasil ditou madanm. Si nou wè de koze, mwen mache tout peyi a, m ap vire, tout bwa kale nou chita la n ap fè reyinyon. Ou pa banm kote w te ye. Ou pa banm kote w te ye. Pa janm nan sa mwen. Jak, silvouplè mwen. Jak, sa gen, sa gen, sa gen. Kalme w mwen papa, kalme, kalme w pou mwen. Èske m gen avè w? Jak. Sa m gen avè w? Jak, kalme w. Madam, silvouplè. Ou pa gen moun nan. Sa gen la, sa k pase w? Sa gen. Poze w papa, poze w. Ou pa gen moun la? W ap nève m wi m di w, w ap nève m. Silvouplè, kalme w. Sa gen, sa gen, Kalme w. Sa gen. Kenya vin jwenn mwen. Kenya vin jwenn mwen m di. Kenya vin jwenn mwen. Talè, w ap pale avè l talè. W ap pale avè l talè. Sa gen. Konsa non. Sa gen. Nan fason sa non. Lè m te mande w kot Kenya, sa w te di m? Lè m te mande w kot Kenya, sa w te di m? Kay zanmi li te ye. A men ou ki te voye l? E pa mwen ki te voye l Jack, kalme w, se pa mwen ki te voye l. Ok? Dayè, m te mande w pou Kenya. Ou te di m Kenya nan salon an. Mwen vini, mwen pa jwenn li. Konnya, fè m kouri tout bwa, m ap chèche Kenya. Kou yon moun fou! Moun ap gade m, y ap ri m, kou yon moun fou. Konnya, mwen antre, kite m fè devwa m, kòm granmoun. Pa fè w chache devwa e pa kale l. Kenya vin jwenn mwen. Kenya vin jwenn mwen. Kenya vin jwenn mwen. Kenya p ap fè w pa. Jak, solisyon an se pa kale, se pa vin fè bri sou li, pa vin fè se timoun. Bagay m rayi wi lè m ap fè devwa fwaye mwen, mwen pou moun ap anpeche mwen. Ki devwa w ap fè la? Wè bagay pou mwen nan fwaye pa mwen, nan bagay lakay mwen m ap fè. On timoun ap fè dezòd pou gen moun ap Paske ou konnen sa se bagay manman sitirè w ap fè la. Pa kisa m fè w? M pa vin leve timoun la pou manman ap sitirè pou moun non. Ak baton telefòn? Kenya vin jwenn mwen. Ak baton telefòn? Kisa m fè w? Ak baton telefòn? Kòman kisa w fè mwen? Kisa kòman kisa w fè mwen? Poukisa w pa mande Kiyès ki te voye w? Kiyès ki te voye w? E kay sa son te wi pa. M ba w zanmi? Konbyen fwa m ba w zanmi? Ou konn wè m ap mache ka moun? Èske w konn wè manman w ap mache ka moun? M pa janm konnen m ba w zanmi mwen menm. Se li pou m ba w kòm zanmi avèk lekòl m ba w kòm zanmi. Pa w ap di m w ap mache ka moun non. Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Mami Kenya. Menm lè gen yon bò kote w pa ka kontwole w tou. M ale wi cheri. Manzèl eskize m wi cheri. N ap pale yon lòt fwa. Dakò. Ou pa wè, ou pa wè. Ou konnen? Sa k genyen? Ou konnen? Bat mwen tou? Wè. E de moun de sou mwen bat mwen tou. Bat mwen tou. Sa k pase w tou? Wè, m ap kite w pou jodi a. M garanti w ke sa pa pèdi. E sa w rate w ap pran nan men m. W ap pran nan men m kanmenm! W ap pran nan men m kanmenm! W ap pran nan men m kanmenm! Chita, chita, chita m pale avè w. W ap pran nan men m kanmenm. Pa janm konnen mwen menm konn ap leve timoun siti. Sa k genyen? Sa k genyen menm? Kòman w ap kouvri pou Kenya w la? Sa k genyen? Jèn fi sa a, an pasan, jèn fi sa a, sa m wè l vin fè la a? Sa l vin fè la a? Li te vin ak Kenya, Kenya lakay li Kenya te ye wi. Anpi m te mande w pou Kenya w di m konsa w pa t konnen kote l ale. Kenya pa t konnen kote l t ale Jacques. Èske Kenya te di m kote l t ale? Kenya pa di m kote l t ale. Ebyen sa Men m eseye konprann li. Dayè l vin ak zanmi l, zanmi l lan di m se ansanm avè l li te ye. Sa di s on marichal. S on marichal li ye, s on chèf. Se pa kesyon de marichal Jacques. Wè sa k ap pase la jodi a? Sa k ap pase la jodi a? Se sa nou plante. Bon se pa nou menm non, se sa ou menm ou plante. Se abitid ou sa, pa vre? Pa konn sa w ap di m nan non. Ou konnen joumou konn donnen kalbas? Mwen pou m santi m byen la, fò Kenya ban m esplikasyon kote l ale. Touye l ak baton. Mwen menm, m p ap depanse kòb, m p ap travay di pou m gaspiye kòb non mwen menm. Pou m mete timoun lekòl, pou m mete timoun lekòl. Mwen menm m konnen se liv li m ba li avèk telefòn m ba li kòm zanmi. M pa bay Kenya mache ka moun. Èske Kenya konnen m ap mache ka moun? Ki esplikasyon li pral ba ou la? Kòm ou menm ki manman l nan kay la, ebyen ou menm, ou menm li konnen w ka mache ka moun? Ki esplikasyon m pral ba ou la? Si w parèt, se sou sentiwon w ou moute, se sou bri ou ye ansanm avè l, gen moun la, oswa ou pa menm wè si gen moun la menm. Se pa solisyon an sa, se pale ansanm avè l. Poukisa w ap poze kesyon mande ki kote l te ye? Dèyè kay sa a. Kay pa m ye ou kay demwazèl la? Demwazèl la pa gen anyen pou l wè nan sa la. Pwoblèm. Demwazèl la pa gen anyen pou l wè nan sa la. M fè sa m vle, m fè sa m vle, m fè sa m vle lakay mwen. Demwazèl la pa ka vin pase m lòd lakay mwen. Pou l ban m jan pou m leve pitit mwen. Li pa ka ban m jan pou m leve pitit mwen. Wè pou Kenya sa? Wè pou Kenya sa? Epi pou bagay sa w ap pran. W ap nan kot avè m wi. W ap nan kot avè m. Kite w touye l? Ebyen kite l leve konsa tou. Kite l leve konsa. E solisyon an? Kite l leve konsa. Lè fini, yo pa, kiyès yo pral pale mal? Mwen menm yo pral pale mal. Kèt, apa m rive lakay mwen mesye m pa janm rele Kenya menm. Pitit ou te di m konsa ke li sòti san manman l pa konnen, li te kite manman l ap dòmi. Sa m fè a pa bon vre non. Men m te tèlman anvi wè Ricardo. Hey! E kote papa m manke touye m? Si e pa manman papa m touye m, si l te jwenn mwen nan lari a, m konn sa m ta fè. Ban m rele l tande. An pasan men Ricardo rele. Alo? Alo? Wi, kòman ou ye? Toujou byen? M mal. Kòman sa? Ou di m mal, sa k ap fèt? Ah, m pa bezwen di w kisa papa m fè la. Hey. Li poko? Li tire kou sou ou? Si e pa manman m ki la, li tire kou sou mwen wi. Oh, ebyen, tout wout la m ap mache la, m enkyè de sa, m ap panse avè w, m ap di kèt lè w rive pou di la pou papa l ba w anpil pwoblèm wi. Hey, m pa bezwen, menm sa sou tè la, jan m pale a, sa sou wout la ale wi. Alò l ta tire kou sou ou devan sa sou la menm? Ah ah, bagay nèg sa fè. Oh, pwoblèm yo anpil la wi. Men m ta swete tout sakrifis sa yo m ap fè pou ou a, pou yo pa pase an ven. Men ou pa bezwen pè, ou pa bezwen enkyè de sa. Paske si jodi a ou ka sakrifye pou mwen, se paske gen yon lanmou reyèl, gen yon vrè lanmou. E m pa ba w manti, m konfye nan li. Ou wè malgre papa w ta vle bat ou, leve men sou ou, ou mèt pran tèt ak kouraj. Pran l sou konsyans mwen ke demen si Dye vle w ap reyisi sa kanmenm. Paske se premye fwa m jwenn yon fi ki ka mete m nan pozisyon pou m pa sibi. M pa kwè papa w ka detwi lanmou sa pou mwen. Jis malgre l ap sakrifye l, petèt li pase mizè, ou mèt dwe viv an kachèt. Ou pa bezwen panse ke m ap rive demen pou m di kèt e pa fi sa m te vle. Paske jodi, demen, w ap toujou rete nan kè m. Jacques se pa levasyon an sa. Ou vini, ou bezwen konn kote l te ye. Fòk ou pale avè l pou l di w kote l te ye. Sa m fè la? Sa m fè la? Oh. Bon bagay senti w ap kenbe m, w ap kenbe m. W ap kenbe m. Te kite w bat li? M pa konn sa w di m nan non. Ou konn sa m ap di w la byen. Poze tansyon pitit. Son twò wo. Pale ansanm avè l, poze l kesyon, mande l kote l te ye. Ou kite m, bon, ou kite m pale avè l? Ou pa t ap pale avè l. Jan Kenya kòmanse touye w pral touye l. Kenya pa merite pawòl non. Kenya pa merite pale avè l. Sa l merite pou ou? Baton? Touye l a baton? Anben kofre l, E pa timoun li ye, e pa timoun li ye. E pa timoun li ye. Anben kofre l a baton, Jak touye l. Dayè, sa w reklame l la menm? Poukisa w fache konsa? Paske l sòti. Ou gen kè? Ou gen kè w mande m poukisa m fache konsa? Non, anben, nòmal pou m mande w. Se nòmal pou m mande w. Pou ou menm sa vle di se souri pou sou vizaj mwen. Souri. Pitit pa m nan. Kisa w reklame l la? Kisa w reklame l la? Di mwen menm. Kisa w reklame? Pou m ta gen timoun. E nan fwaye kay moun pou m wè bagay sa. Nan fwaye pa m nan, jamè. M sèmante 7 fwa 77 fwa. Ou wè si sa repete ankò, m w ap kenbe m. M w ap kenbe m. Silvouplè, pa lonje men nan figi mwen. Sèlman! Sèlman! Pa lonje men nan figi m ankò mwen di w papa.